Pale konsa pral mwen pa live la. Kisa, retire sa sou mwen la tounen. Ok, konsa nou pral gouye. Sa, ti gamin fè pa anba. Yeah. Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? So, jodi a nou kontan pou nou la ansanm avèk ou nan optik pou nou ka Kòman m di la? Ou wè ti wè premye ti bout videyo nou fè a ou gate. Ki bò? Kounya w pral fè yo koupe l la. Sa? Ti bout videyo. Pa koupe l? Poukisa w ta pral koupe l la la? Pa koupe l? Pa videyo remèsiman l la, ta pral koupe l la. E nan live, e nan live. E live, e live m ap fè la. Non, non, a monchè. E nan live nou kòmanse la. Antouka, n ap kite l konsa. E pou Richard rete jan w wè l ye a, li pral eskize nou guys. L ap eskize nou epi lè nou fini pou l ka kontinye. Paske pa gen anyen k ap koupe la. Yeah. Wi. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? So, jodi a nou santi n kontan, nou santi nou nou menm, nou santi nou rejwi pou nou kapab la ansanm avèk ou nan objektif pou nou vin remèsye w, fè w konnen kisa nou genyen n ap pote pou ou de nouvo sou chanèl la. Yon pakèt bagay, men kòm nou kapab remake, e mwen pa pou kont mwen, e nou konnen deja, mwen menm mwen se Wisena byen Richard, ke nou tout nou konnen sou non Ti Ravin. E mwen pa pou kont mwen, jan m di l lan, n ap kite lòt moun yo, yo e fè nou konn kiyès yo ye, byen ke nou konnen deja, men nou oblije fè pleyonas la kanmenm. Epi pou nou vini avèk tout sa nou pote pou yo jodi a, guys. So, kenbe la! Hello mes amours, non se Kessy Nectarius. Nou konnen l deja sou non Madame Bergevie, sou non Kesseline, epi Fabienne. Ebyen nou gon bon bagay nou pral pote pou nou la, men nou salye nou dabò, epi aprè sa pou nou pote tout sa nou pote. Dakò chouchou? J'espère que vous allez bien. Bye! Hello, so nou tout nou konnen se Rosie Emmanuel. Unfortunately, guys. N ap kite tout la. Jan n ap gade l la, ti bout telefòn nou ap sote. Se vibe lan kòmanse konsa, ou konprann? Dayè se remèsiman li ye, se kè kontan, lajwa, ou konprann? Sa vle di n ap kite li jan w wè li ye a la, pasyante. Anyen, menm yon yota nou p ap soti. Dayè se moman live li ye, ou konprann, lè timoun pral nan egzamen, menm si tout timoun pa t konn etidye, depi w tande peryòd egzamen, ke w te konn etidye ou pa, depi peryòd la pral rive, se tout moun se etidye travay. Epi se konsa bagay la ye, se konsa vibe lan kòmanse. Etan done ke nou gen yon live, nou gen pou nou pote pou nou dimanch k ap 19 lan, ebyen se rezon sa ki fè w wè, epi ankò nou gen remèsiman pou nou pral fè nou tou a tout fan mwen yo, ou konprann, a tous mes fans, tous mes chouchous, tous mes coucous d'amour, ebyen se rezon sa ki fè w wè kè nou kontan konsa. Rosie! Rosie fò vini, fò vini! Oh oh! Fan yo pa ka tann Rosie, ou konnen yo pa ka tann. Ou konnen tout pakèt fan. Bref, mwen retounen, anfèt mwen te gen yon kontrent, mwen te gen yon kontrent, donk m ta jere sa. Wi, kòm nou, m te gentan salye nou deja, mwen se Rosie Emmanuel, kòm nou tout konnen l, e ti granmoun nan m p ap tèlman vle bay non an non, men kòm nou gentan konnen l, e se Pè Dieuvi. Alò, e jodi a nou vin fè nou pa de anpil aktivite n ap gen sou chanèl la, anfèt. Donk, se yon plezi, e m panse ke nou tout pral renmen sa k pral fèt la. Donk, vwala. M panse aprè n ap tounen sou aktivite yo. Brèf. Dakò, mes chouchous, pou nou kontinye, ou konnen nou gen 3 pwen la nou pral eseye. Premye pwen an, sa ki pi enpòtan pou nou la, pou Ja Team Prod, se remèsiman ak tout fan nou yo, tout fan malad nou yo, tout fan ki aktif yo, se rezon sa ki fè nou la jodi an, li se premye pwen kote ke nou pral remèsye nou, paske nou te kenbe chanèl la, nou kanpe ansanm avè nou pou nou fè jodi an nou rive avèk 1000 abòne. Nou satisfè de tout bagay. Se rezon sa ki fè kè nou kontan. Se paske nou poko gen, nou poko gen 100 000, epi tou pou nou di konsa ke nou p ap remèsye fanm yo. Non, nou pa konsa. Nou menm nan Jadine Prod, nou satisfè ak tout sa nou genyen, tout sa nou posede. Chrisna, silvouplè. Mèsi, mèsi Miss Chrisna. Miss Chrisna mèsi, w ap gate live la. Fan yo pa renmen chan. Hey guys, so nou gen tout moun yo nèt, ou wè sa m di w la. Se Joël la, se yon fan kanmenm. On fan malad, on fan ki vrèman, vrèman aktif, k ap fè yon gwo travay tou sou chanèl la, k ap ba nou pwoblèm ki tonbe louwe anndan. Gon pakèt moun, dayè nou konnen l. Depi nou parèt anba live, anba chanèl la, n ap wè tout moun ap di w konsa, mwen menm se Chrisna Goe, se li menm k ap fè dezòd sa la nan ti bout videyo nou yo. Sa vle di fan yo, s on lòt fan tou, on fan ki vrèman kenbe chanèl la pou nou tou. Rezo sa a, n ap remèsye nou jodi a. M santi m kontan pou ke pou nou rive jodi a la avèk 100 000, avèk 1000 abòne. Eskize, oh mon Dieu, sa w konnen k vin pase la? Tèlman renmen pou nou rive a 100 000 la. Se rezon sa k fè w wè jodi a la nou gentan nou 100 000. Men m konnen tann fan nou yo e n ap pote bagay pou nou tou, paske Ja gen bagay nan djakout li pou l pote pou nou epi pou nou pataje chanèl la, like videyo, tout videyo nou genyen yo, kòmante, fè kòment yo paske ou konnen kòment yo enpòtan pou nou anpil. M sansib pou sa, m sansib pou sa. M renmen lè ke nou like, nou pataje epi nou kite yon kòmantè pou nou anba videyo nou poste yo. M ap pase, m ap fè plas ansanm avèk Richard epi aprè sa m ap retounen sou nou. Nou konnen ke sou renmen nou anpil. Mwah! Mes chouchous! Hey guys, se jan w wè l sot di l lan, nou t ap santi nou raz si nou pa ta pase remèsye tout moun, tout fan nou yo ki te mete ansanm, ki te fè ke nou menm nou arive atenn premye pwen ke YouTube li menm li mande a, ki se 1K abòne. Ebyen nou rive 1K abòne guys, nou kontan, nou santi n fò, nou santi n rejwi. E travay la li poko fini, se atò nou kòmanse. Pa bliye nou gen 4000 è de vizyonaj pou nou fè tou. Nou konnen w pral ede nou pou nou fè 4000 è sa. E nou e se objektif nou se pa rive nan 1000 abòne n kanpe. Se kontinye talè pou nou wè nou 10K, talè pou nou wè nou 100K a kontinye. Paske travay n ap fè a nou santi ke se yon travay ke popilasyon an swa yo bezwen. Gon pakèt bagay k ap, gon pakèt kesyon k ap poze nan kominote a, yo pa janm ka gen repons. Ebyen nou menm nou vle fè w wè kisa reyalite a ye. Nan optik sa a, Ja Team Prod yo mete ansanm yon fanmi, yon gwoup, yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab satisfè w avèk tout sa ou menm ou ta sipoze konnen k ap pase nan sosyete a. Nou gen anpil bagay nou pral di, men m panse Pè Defi gen yon pawòl l ap di sou remèsiman an. Fò l di l avan nou kontinye. Ah ye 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 kòm nou konnen l deja, anfèt nou menm Ja Team Prodz alò nou pap janm sispann remèsye tout fan Ja enkondisyonèl yo ka nou se pilye aktivite a. Jounen jodi a nou arive atenn avèk 1000 abòne a donk se yon plezi jodi a pou nou te vini. Pou nou te felisite nou an kèlke pa pou 1000 abòne sa nou fè nou menm Ja Team Prodz kòmsi nou menm nou atenn nan. Anfèt nap tou lanse tou sispann pataje videyo nou yo, like videyo nou yo, abòne paske se mwayen sa yo ki kapab pèmèt nou menm nou grandi pi plis toujou. Brèf, se sa ke n ap kanpe sou remèsiman, men nou gen lòt pwen toujou, nou gen lòt bagay nou pral fè yon pa de li, paske sa vrèman enpòtan anpil, e sitou avèk fan nou yo. Donk, pou n pase nan yon lòt pwen ki n ap fè plas avèk Kesline Exavius. Ebyen mes chouchous, jan nou jan m te di nou l talè a, nou gen 3 pwen jodi an la nou vle pale nou, men premye gwo gwo bout tonton an, se te remèsiman avèk fan mwen yo, avèk mes chouchous, mes d'amours. Sa vle di kounye a nou genyen yon gwo bout tonton feyton ke nou pral pote pou nou la. Nou konnen nou pa ka kite nou pa ka kite fan nou yo soufri. Nou pa fè sa. Konsa tou n ap mande fan nou yo tou pou yo pa fè nou soufri tou, pou yo ede nou ansanm avèk chanèl la, n ap pote plezi pou nou. Nou menm tou fè Ja Team Prod fè kè yo kontan tou. Ok, ebyen n ap fè plas ansanm avèk Richard ki pral pale nou de feyton sa nou gen pou nou pote sou chanèl la trè byento. Vwala, se jan m sot di nou an, nou gen yon gwo tonton feyton ki pral devlope sou chanèl sa, ki se chanèl Jah Team Prods, ki chita kò l nan Kaza, nan nòwès peyi a. Ebyen, feyton sa, li genyen pou tit Haïti, la cité de l'enfer. Haïti, la cité de l'enfer, m panse ke nou gen yon pakèt kesyon nou pral poze, nou pral di kòman se fèt-il ke se Haïti, la cité de l'enfer. Pakèt bagay nou menm nou ka wè k ap pase nan kominote ayisyèn nan, yon pakèt bagay k ap pase, n a pale de malanpi. Donk, nan optik sa, nou menm aprè tout analiz nou fin fè, nou wè ke nou sipoze vini avèk yon bagay ki kapab di men kijan nou menm an swa nou plase. Ebyen, nou vini avèk feyton sa, ki se Haïti la cité de l'enfer, k ap genyen ladan l yon istwa ki vrèman bèl, istwa a bèl anpil timoun, si m swete ke nou ap fè plan pou nou menm pou nou kapab swiv feyton sa ki Alò, san koupe pawòl li, non sèlman l bèl e l trajik tou. Trajik, se sa m di la, trè trajik. So, e nou sipoze ret branche avèk chanèl e Jah Team Prods lan, e paske feyton an la bèl, istwa li bèl anpil, e ke feyton an nou pa di men konbyen epizòd l ap genyen, men li ap anviwon 60 a ale. Lè m di anviwon, nou gen dwa wè sa k ap vide a. Sa vle di li gen dwa, si jan nou tande la, depi w pale de anviwon, sa vle di li gen dwa nan 70, ou konprann? Sa vle di la pral gen vakam. Se yon tonton feyton, jan m di l la. Ap gen vakam, jan m di l la. So, se ret branche, feyton an pral vini pa lontan, tout mezi yo kòmanse ap pran. E pa lontan la, m panse ke nou gen yon pwen nou pral pale sou li. Aprè nou fin pote ti goute nou gen pou nou ba ou, apre sa nou pral demare avèk feyton an dirèkteman san ke nou pa tade e ke lè n ap ba ou l, n ap fè tout sa k posib de nou menm pou nou wè si n a ba ou l yon fason ke pou pa soufri. Nou pral di konsa, bon, m ap ba ou l 2 pa semèn, epi pou n al twouve yon enkonvenyan, paske nou konnen pa janm gen avantaj san enkonvenyan. Men nou vle fè ou konnen n ap fè tout sa k depann de nou, tout sa k posib de nou, pou nou kapab pote ti tèt zen sa a pou ou, san ke ou pa soufri. Ok guys, so, nou p ap di plis, n ap rete pou sa kontinye. A noter que, donk, nou te gentan gen 2 feyton sou chanèl la. Anfèt, nou genyen Si w renmen m vre fè san sot nan wòch la e sou dènye epizòd nou ye la, ki se senkyèm epizòd la, se la n ap kanpe l. Paske dènye epizòd la li an kou la, m panse ke pa lontan n ap wè ke fen an li lage. Donk, sètadi, Timoun Dezòd la ap toujou sou chanèl la epi akonpanye avèk Haïti la cité de l'enfer la. Donk, sètadi se jan ke nou di lan, anfèt, pral gen bagay, pral gen bagay, pataje bagay yo mezanmi, paske gen anpil bagay anndan kay la. Vwala. Wi, jan nou tande mesye yo sot di nou an la, e feyton sa ki se Haïti la cité de l'enfer lan, Timoun, m pa di nou konsa pou nou pè viv nan peyi a non, se pa sa non bagay la vle di. Se reyalite peyi nou. Reyalite peyi nou nou pral montre nou. Se paske, se pa kòmsi pou nou di konsa, e peyi sa li pou yon peyi ki pou moun pa viv ladan li envivab. Non, paske nou menm ki nan ja, se nou sòm des jeunes, ok? Se yon pakèt jèn entèlektyèl nou ye, nou sipoze gen yon seri de rechèch, nou panse nou tou. Se rezon sa ki fè nou pote feyton sa pou nou. Nou pa di ke pou kite peyi a oswa ke nou pa di peyi a li pa vivab, non. Nou tout pa ka ale. Fòk gen k rete. Men se reyalite peyi nou nou pral montre w. Se pa pou di w konsa. Men gen bagay, jan ke nou renmen lè Miss lan di an, pral gen vakam. Pral gen vakam. Ebyen n ap pase ansanm avèk Rosie Emmanuel ki pral pale nou de ti tèt, ti tèt bagay sa nou pral pote a la ki se live lan nou gen pou nou pote pou ou dimanch k ap 19 jiyè 2020 a k ap pran pou 6 zè. Ebyen nou pral kite Rosie ba w plis detay. Mwen nou konnen Miss la la li menm se pou l konprann se pou l pase men. Men tout bagay yo e mesye yo ki la. Miss monchè, Miss twòp djòlè, twòp djòlè Miss la monchè. Ok, so. Mesye yo k la ki pou pale. Si n ap gade n ap wè. M se pilye a pa vre, gade m pou nou. Ah Miss monchè, twòp. pòz, 3 pòz. Hey guys, se jodi a, se tout kote l konsa, tout kote, nou nan tounaj, tout kote nèt, se Joel la. Alò, tande non. Alò, nou gentan konnen, fan yo konn sa tou. Dayè, tout kote nou konnen se la femme d'abord. Anfèt, si pa gen fanm on kote, kòmkwa. E pa devan lanmò, nou devan. Menm devan lanmò. Yeah, so, voilà. Wi, kòm nou te di l deja, jodi a, nou vin pale nou tou de yon live ke nou menm n ap òganize, n ap fè, ok? E 19 jiyè 2019. 2020 alò, 2020 alò. Yeah. Sa m gen la? Sa w konnen, kèk siksè l te fè, guys. Li te fè kèk siksè 2019. Se rezon sa ki fè w. Ok, non, 2019 la, li enkane nan lespri Non, eskize, pandan w ap di sa, m raple m 19 jiyè 2019, gen yon moman makan. Wè sa m ap di nou an la, guys. Wè sa m ap di nou an, sa vle di la. Rosie gen bagay ki enkane l nan dat sa. Voilà. Alò, e 19 jiyè 2020 an, nou gen yon live ke nou menm, Ja Team Prods, n ap fè akote de 4 è pou 6 è. Donk, nan live sa a, donk, n ap gen anpil bagay ladan l, anpil bagay ki pral fèt, e m panse ke jèn yo pral aprann anpil bagay tou, e pral gen anpil vibe, ou wè sa m di w la, e anfèt, pral gen anpil bagay, anpil bagay. Donk, nou te wè l nesesè pou nou fè nou pa de live sa, paske ou mèt tande, ou mèt tande jan sa ye. So, pou tout sa n ap fè a rive posib, se gras a fan nou yo. Paske san fan nou yo, m p ap ba n manti, nou menm Ja Team Prods, nou pa t ap egziste. Brèf, nou santi ke nou vrèman, vrèman kontan aprè kòmsi reyisi 1000 abòne e nou twouve l nesesè pou nou fè yon live pou n kòmsi pou n enjoy ansanm avèk fan nou yo. Pou n al danse ak fan yo! Donk bagay ap la wi guys! Pa bliye! Nou t ap gade, si n ap gade dans ou renmen ou refè san sot nan wòch lan, Jean Pè Dieuvi avèk Zo Manday t ap lage konpa pou nou, hein! Ou pa ka pran moun nonm ou epi w ap kite moun sa ale. Ok, ok, m panse ke fan yo konn sa deja, fan yo konn sa deja. Pa bliye, nou konnen anba live la n ap gen Pè Dieuvi, men a note ke yo pa pa bliye. San vle tranche nan live la, paske se fan nou yo k ap anba live la. Ok, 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 vwala, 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 ok, nan live la, pa bliye, n ap gen Pè Dieuvi, n ap gen Ti Ravine, n ap gen Fabienne, Oukesou, n ap gen Steyou nan live sa. So, men pa bliye nou p ap abiye ni makiye. So, n ap trè senp, ok? N ap trè senp, epi. Bon vizaj, bon vizaj Kesou, konprann? Jan n ap gade Kesou a la sèlman se twokèt sa a. Ok? E sèl twokèt sa sèlman, ou konprann? Ki p ap nan tèt Kesou. Men aprè sa, jan nou wè Kesou a la. Maten an la, m pa konn ki chay l ap pote pou l mare tèt li. Talè m ap pote nou plent pou li, tande. Li peye m ansanm maten an. Ok, wi, brèf. Alò, nou te twouve l nesesè pou tout moun, mezanmi, fè ti bout videyo a pase, paske gen anpil bagay, gen anpil bagay ki prale nan jou k ap 19 jiyè sa, 2020 an. Paske pa bliye tou, nan live sa, n ap bay anpil prim. Ap gen bonis, ap gen bonis, ap gen bonis. So, se sa k fè men, nou pa ka, non sèlman nou gentan konnen fan yo ap sipòte nou, nou menm tou fòk nou sipòte yo tou nan nivo ke nou menm nou kapab. Pa di ke nou, selon sa ke nou bay la, se yon bagay ki minyati, non, pa di sa, paske mwayen yo poko fin set up, ok? Anfèt, m kontan, m panse ke nou pral pataje live sa avèk zanmi nou, fanmi nou. Anfèt, pral gen bagay, pa bliye. Guys, m pap ba nou manti, fòm jwenn anpil moun anba live la, paske nou bezwen anpil moun nèt, tout moun. Depi nou pa jwenn moun, gen seri de bagay nou pap fè yo. Non, sijè nou gen pou nou debat la, nou pap debat li, paske pa bliye, se yon ekip jèn nou ye, nou pa ka annik vini, paske nou menm gwoup pa nou an, se yon gwoup sosyokiltirèl li ye. Sa vle di, nou pap annik vini pou nou ap bay plezi sèlman. Nou gen yon sijè, n ap debat antre nou, n ap debat ansanm ak tout fan nou yo. Epi apre sa, plezi gaye. Yon moun ki ta renmen Miss la, k ap gade Miss la k ap danse, ou konprann? Rete fè 2 zè de tan anba nou. Epi ou pral wè, 2 zè de tan. Ou pral wè kisa Miss la gen nan djakout li, ou konprann sa m ap di nou an non. Men m ap ret tann nou, si m pa wè nou, m p ap fè anyen. Ok, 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 so, wi Richard, m pa konn si gen yon lòt bagay ou anvi ajoute avan de sa. Mwen rete sèlman pou m di tout moun mèsi, mèsi ankò ki pèmèt ke nou menm nou fè tout sa n ta sipoze fè epi nou ap kontinye, n ap mande nou pou nou toujou rete soude ansanm avèk Jatim Prods. Se yon gwoup sosyo-kiltirèl jan Miss lan sot di l. E nou fè sinema, nou fè teyat, pakèt bagay, nou gen yon pakèt richès lakay nou, kòm nou toujou ap chèche tou, n ap chèche moun ki vle avanse. Egzakteman, nan optik sa, nou di tout fan nou yo, kontinye, kontinye, pataje videyo nou, like yo, kite ti grenn kòmantè a pou nou, si w vle prive nou, nou pa gen pwoblèm, nimewo telefòn nou pou tout moun, nenpòt jan ou ka pote yon ide pou nou, se toutafè, pa gen pwoblèm, e si w al gade nan casting nou yo, w ap toujou jwenn nimewo nou, ou kapab prive nou si w ta vle, nou gen yon paj Facebook ki se Jatim Prods toujou, ou kapab fè tout mwayen ke ou kapab fè, ki kapab avantaje pou nou, pou nou kapab nou menm avanse avèk sa nou genyen n ap ofri sosyete ayisyèn nan ensi ke mond la an swa, piske se pa sèlman ayisyen k ap gade nou, nou sou tout planèt tè, planèt abitab la. Ok guys. Ok, Chris. M panse ke gen yon dènye bagay w di. Ya, se sa l ye. Epi, si ke ou vle kòmsi pote yon konsèy pou nou, paske pa gen anyen ki fèt san konsèy, ou gen dwa vle pote yon konsèy, nou gen dwa lage yon videyo epi tou ou gen dwa pa vle ba nou l nan yon kòmantè, kòmsi ou pa vle fè l piblik, ou ka prive nou, jan Richard sot di l lan, ou ka prive nou l, oswa tou si w vle ede nou tou yon fason ou d'une autre, ou kapab ede nou tou, ou kapab, paske nan casting yo, tout nimewo, w ap jwenn, m kwè, nou gen 3 nimewo ki poste, pa vre Richard? Wè, 3 nimewo. Nou gen 3 nimewo, ou kapab ekri nou, oswa rele nou. Paske sou tou lè 3 nimewo sa yo, nou resevwa apèl, nou resevwa apèl dirèk, nou resevwa apèl WhatsApp, e nou resevwa tèks WhatsApp ou dirèk tou. Sa vle di, n ap ret tann nou nan fason pou yon lòt, n ap ret tann tout fan nou yo, epi dimanch, si Dieu veut, na dimanch k ap 19 lan, n ap ret tann nou tout, pa fè nou wont non. An foul. Wè jan ke nou menm nou satisfè, nou kontan dèske ou fè nou rive avèk 1K, ebyen se rezon sa tou ki fè nou pote ti anbyans sa pou nou, ou menm tou fòk ou ankouraje nou ladan l. Ebyen m ap di nou mes chouchous, au revoir. Bye bye, je vous aime. Yeah, so, ok, ok. Donk, pou nou tèmine, anfèt, se te yon plezi jodi a pou nou te ansanm avèk nou, pou nou te fè nou pa de tout aktivite sa yo, ke pa egzanp, remèsiman pou kòmsi 1000 abòne, kòmsi nou menm fan yo pèmèt Jatim Prods rive, epi nan zafè kòmsi feyton Haïti la cité de l'enfer la, donk nou pral lage sou chanèl la, men a note ke si w renmen vre fè 100 sot nan wòch la, li sou dènye epizòd li la, donk nou pral kanpe l, a vle di pral gen 2 feyton sou chanèl la. Epi pral gon pakèt zonbi la tou, si w bezwen konn zonbi yo tou, si w bezwen konn zonbi yo, mande nou ki moun. Ok, pa bliye nan dènye pati si w renmen vre fè 100 sot nan wòch la, sa vrèman, sa vrèman. Gen bagay. Tèt chaje. Gen bagay. M ap tann lè nou gade l. Ret branche, nou pa pral fè djòlè. Dayè nou menm nan team, nan Ja Team Prod, nou pa nan fè djòlè, ou konprann? Men jan bagay la ye a, nou lage l konsa. Ok, so se te yon plezi, anfèt, tout moun, tout fan yo ki sipòte nou. E n ap di tout moun, bye bye, bye bye. See you next. Bye bye.